for something more. Holding the past in my hands, now I'm fighting for someone I've ignored. Coucou mes amours, kòman nou ye? Alò, mwen prezante nou, eskiz mwen le fè ke mwen fè nou tann mwen twòp. M te gen kèk ti bagay ke m t ap aranje avan ke mwen te fè videyo. Fòk mwen di nou ke nou te vrèman manke m, nou pa imajine a ki pwen. Alò, mwen tounen jodi an pou m bay repons avèk sijè ke mwen te poste dènyèman avèk tout moun ki te fè kòmantè. An pasan, m ap pwofite felisite chak grenn moun ki te chwazi kòmante videyo sa, sa te fè m plezi. Epi apre, nou gon ti tripotay tou piti nou pral fè avè m. San oubliye, si w nouvo sou chanèl lan, abòne, peze klòch de notifikasyon an, like, kòmante epi pataje. Ok mes amours, men mwen, jan m te di l deja, se repons sijè an ke mwen vin bay jodi an. Apre sa, yon ti tripotay tou piti, fin gad videyo a jiska lafen pou n ka jwenn tripotay lan. Alò, kisa sijè an li te di? Si w gen mari w ki abitye vin chèche w nan travay ou chak aprèmidi, epi yon jou li vin chèche w, e pandan ke w nan travay, lè w sòti, kisa w wè? Se yon fi ki chita devan machin li, e pour la peine, kisa l te di w? Chita dèyè an, kisa ou t ap fè si w te nan plas fi sa? Alò, repons pa m pa rapò avèk tout sa nou di deja yo, ke m konprann, paske chak grenn moun fè yon kòmantè de manyè diferan. Mwen menm sa m ap di, si m gen mari m, m p ap ba w manti, si se abitid lan l genyen, m soti anndan m jwenn li avèk yon fi devan machin li, tou natirèlman, yon fwa ke m jwenn yon moun chita nan plas kote m konn abitye chita, m p ap ba nou manti, mwen p ap monte. Epi, dikou, m ap jis pran machin, mwen rantre lakay mwen. E aprè, m ap tann mesye an vini pou l ban m eksplikasyon de sa ki fèt la. Paske, nòmalman, si ou gen mari w, li fè yon bagay konsa, m santi se yon mank de respè. Paske, menm ke se ta manmi l li ta pote devan machin nan, menm ke se ta yon lòt moun li ta kwaze, yon zanmi kèlkonk, piske li konnen l ap vin chèche w, li ta sipoze fè moun nan monte dèyè paske l konnen plas devan se pou madanm li ke li rezève. Alò, se pa paske m pa aksepte avèk opinyon chak moun, mwen respekte opinyon nou, men sa se avi pa m sou sijè a. Mwen pwofite, mwen redi nou mèsi ankò paske nou te patisipe nan sijè an, moun ki te patisipe, moun ki ban m love la, sa fè m plezi e m ap mande nou pou nou kontinye fè abòne, fè lòt moun abòne epi pou chanèl la kapab grandi. Nou pral pase nan tripotay la kounya. Tripotay sa tèlman twòp pou mwen, m oblije mete linèt pou moun pa wè zye m. Ay, ki tripotay m ap fè avè nou? Si nou wè m frèt sou chanèl la, se pa frèt mwen frèt, m ap vini avèk bagay, bèl bagay pou nou, nouvo bagay, bout bagay tou. Si nou konn sa k pase. E pou moun ki pa konnen yo, mwen avèk manmi m, nou pa viv menm kote. E semèn pase, m ap pale avèk li nan telefòn. Li genlè potko konn chanèl la, potko monte sou chanèl la. Lè l monte sou chanèl la, li vin wè tout bagay m ap pale yo. Mòde a di, o, o, Diane, se konsa l rele m. Apa, m pa konprann epi w vin deraye, se kesyon de bwa, w ap pale tout lasent jounen, gouye, plumen, sou YouTube, eksetera. Kounye a m di, o, manmi, bwa pa anyen, plumen pa anyen, pou te fè m pa t plumen, w te plumen, li di, men tenten. Mòde a pa vle m pale de bwa timoun. Li pa vle m pale de plumen, m ka retire linèt la kounye a. Li pa vle m pale de plumen sou chanèl la. Sa pa vle di m pa pale de plumen non. Bon, jan plumen dous pou m pa ta pale de plumen, m di l sa. Bon, finalman, m eksplike l. Se pou m fè nou konprann ke pale de plumen an, se pa li ki pwoblèm. Mwen eksplike l, se pa yon bagay mal li ye, se paske nan fason ke yo te leve manmi m, li santi kòmsi si l gen pitit li k ap pale de bout bwa byen rèk konsa, li santi sa se yon bagay ki mal. Li di moun yo ap di konsa ou deraye, moun yo ap di bagay, kounye a m oblije kite yon voice pou li, pou m fè l konprann yon seri de bagay. Pale de plumen, pale de bwa, pale de zozo, jan m te di l deja, se kreyòl ke l ye, li pa. pwoblèm. Se pa sa ki pwoblèm nan. Pa pwoblèm nan se yon mank de fòmasyon, yon mank, si timoun sa yo, yo te konn fè edikasyon seksyèl pou yo, yo pa t ap wè l mal, si m ap pale de plimen jodi a. Ou menm paran ayisyen k ap gade videyo an, m konnen gen anpil moun ki toujou swiv mwen, menm ke w wè yo pa kòmente, yo toujou swiv mwen. Rosa pa deraye, ok? Rosa sèlman mete l nan anbyans sa l ap fè an. Si w wè m ap pale, m ap fè ti jès, m ap fè ti bouje, tout sa. Sa yo, yo pa pwoblèm pou mwen. Ok? Lontan, m pa t wè l konsa non, m te wè l menm jan avèk anpil moun yo, jan manman m ap di m nan, m te yon ti jan bagay vrèman. Men kounya, se vrèman trè, trè, trè diferan. M wè bagay yo yon lòt jan, paske e bwa k mete m la, pa vre? E bwa k fè m jan w wè m ye a la. Bèl bwa, paske m bèl, ok? Ok, timoun, sa e ti tripotay mwen te pote ba nou, de sa ki t ap pase nan antouraj mwen, tout sa. Paske m te twouve ke li te funny pou m te pataje l ansanm avèk nou. E m panse ke nou te enjoy videyo a, nou te enjoy ti tripotay lan tou. E m ap tann nou nan kòmantè pa rapò avèk repons ke mwen ba nou e sou sijè an pou nou di m kisa nou panse de sa, ok? Men m ap toujou panse, m ap vin avèk lòt bagay pou nou, nouvo bagay, bèl bagay, pou chanèl lan kapab avanse pou l ale pli lwen. Mwen te kontan avèk nou jodi an e enjoy nou. À la prochaine. Bisous. I am and I've been taking.